Jan m te ka viv la, demen 14 fevriye, sa m ap bay mennaj mwen la, m poko wè okenn bagay pou m ba li non. Yon konsèy pou m mande kèk patnè m. M ap tann nèg yo vin kote m la, m ta mande yon konsèy kisa m te ka bay mennaj mwen demen. Dat sa, sa nèg yo ap fè toujou yo poko antre la menn. 14 la, fanm nan preske rive sou mwen la e m poko wè anyen non. Fò m tann nèg yo, dat sa nèg yo poko ka vini. Ebyen nèg mwen yo mesye. Mesye m pale nou rapid. Bagay sa mesye. Yon konsèy m bezwen mande nou wi. Konsèy menm. Sa gen frè. Nou poze chita pou n pale nou. Kòman 14 la ye nan men nou la? 14 fevriye sa. Monchè, 14 2022 sa m pa ladann non, m pat konn ladann, m pat janm ladann. Paske grann mwen te toujou di m papa bagay fèt Sen Valenten sa yo, pa fete yo. Tande patnè m. M pa konn pou Louis papa kòman l ap fete fèt la hein Louis, kòman l ye nan men w la? Monchè fèt sa monchè, mwen m pa kache w di w monchè si w pa pale afè fèt la la m pa sonje si gen fèt non. Bon. M pa sonje si gen fèt. Bagay avè li menn a yo mele. Konsa mesye. Yo pran kou. Epi m wè n ap vini la, ou konnen m gon bon ti fanm menn, fò m ta fè l yon kado demen. M di jan m wè n ap vini an la, e m konnen fòk nou vin la jodi a. Kounye a m ap di kisa nou wè m te ka bay mennaj mwen demen menn. Monchè, kòm m konnen ou mache, ou konn plis bagay menn. Bay misye yon ide menn, kisa l ta ba mennaj li la menn. Sa enpòtan wi, li m ap tann. Monchè, m gon bon ide m te ka bay misye li bay mennaj li la. Ya, men ba li. Oh, men bon mwen menn. Se kado m t ap prepare pou misye a menn. Li t ap kòmanse bay mennaj li a, li t ap kòmanse. Bon mwen, e sa m ap chèche mwen, e sa m ap chèche. Monchè, m pa kache di w monchè, si w gen telefòn ou sou li la menn, m t ap ba w nimewo m bay li, bay fanm nan nimewo m. Sa w di a menn? Nimewo m. Oh, no, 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 no.